Bonswa, bonswa, byenvini tout moun ki kalifye ou ki panse ke yo kalifye pou Parole in Place. Dènye jou pou te fil, se te le 9 jodi a, men jij la ban nou plis tan, ou gen jiska lendi le 23 septanm ki dènye jou, ki ka pou dènye jou pou ke ou fil pou Parole in Place. Sèl bagay, USCIS toujou pa ka reponn aplikasyon Parole in Place, men at least ou genyen dosye a andedan imigrasyon. Pou ou menm ki pa konnen sa Parole in Place ye, m fè plizyè videyo esplike l, men depi ke ou te antre isit Ozetazini ilegal, san dosye, epi ou antre isit depi jen 17, 2014, so sa vle di ou gen 10 an isit, e ou marye avèk yon sitwayen avan jen 17, 2024, then ou ka pou kalifye pou Parole in Place. Epi si ou gen timoun tou nan maryaj sa ki pa gen dosye, timoun sa tou ka pou kalifye pou Parole in Place. So, si ke ou panse ou kalifye, ou poko fil aplikasyon, ou still gen chans pou fil li. Kou fil li epi li apwouve, w ap kalifye pou kat travay pou 3 an. Men sa ki plis enpòtan, si ke ou marye avèk yon sitwayen, kou fil li, li apwouve, ou kalifye pou ke ou ajiste estatis ou isit Ozetazini, sa vle di ou ka jwenn kat rezidans ou isit Ozetazini. Si ke nou gen plis kesyon, silvouplè, rele biwo a, nimewo telefòn lan anlè la, sou paj profile mwen. Ankò yon fwa, se avoka Orlandi Joseph Adolphe. So, m te vle vin di nou sa byen rapid pou ke si ou kalifye pou pwogram sa, pou ke ou ka aplike pou li avan tan expire. Ok, se avoka Orlandi Joseph Adolphe e pase yon bòn nwit. Ciao.